porque la persona tiene vida igual que el árboles, y por eso te dan ese consejo. Dale el amor y a los árboles igual que te dan amor con toda la planta. Porque esa planta viene de la semilla, igual que una persona que viene formar dentro de una barriga, después parió y la criatura tiene que y gatear, después a caminar y hasta que y hacer todo lo que puede hacer. Igual que la planta también. Y la planta viene por la semilla, después y salir con esa matica. Entonces crece y crece y crece y hasta da la fruta. Y con esa fruta nosotros vivimos. No importa sea que sea que planta, que la planta. Claro. Puede ser planta de mango, puede ser chinola, puede ser limón, puede ser lo que sea, pero es vida. Y por eso te aconsejan, y toda persona tiene que darle amor con toda la planta, igual te dan lo amor con una persona. Se yon fason nou fè e pou tout moun, paske videyo a, mwen bezwen videyo a rive lwen pou pati blan espanyòl yo tande e pou pati ayisyen yo pale. Se poutèt sa jodi a, mwen pran tan pou m fè videyo a e m envite lòt zanmi, m envite nenpòt, mwen menm fè 3, yon zanmi m nan espanyòl lan ki agwonòm nan ki konprann plant yo, li t ap eksplike l, e tou m envite yon lòt zanmi tou k ap fè entèvyou l, ki pral tradui tout sa ke blan t ap di an, e pou nou konprann, paske videyo a m plis fè l se pou les Haïtiens, paske Ayisyen li menm li bezwen e de jèn ki pou entèveni de tout bagay. E nou pral tande lòt zanmi an k ap eksplike, ki pral eksplike sa blan t ap di an, li se trè enpòtan. Bon, ok, bonjou, bonswa, depan de lè nou pral tande videyo, oubyen nou kapab wè l tou, poutèt pral gen imaj. E sa ke nou menm nou vle pase, an tèm nou menm Ayisyen k ap viv aletranje, ke sa nou menm nou gen pou nou konprann, ke a chak Ayisyen ki sòti, k al viv aletranje, se yon eksperyans diferan pou nou menm nou kapab gen nan tèt nou. Pandansetan nou menm nou la, mwen menm mwen la, nou t ap pale ansanm avèk blan, ke li t ap esplike ke ki lanmou pou nou menm nou genyen e pou plant yo. Premyèman, li t ap di konsa ke li di Bondye mèsi pou gran travay sa l fè, Bondye fè a, li kreye syèl la, li kreye tè a, epi lè l fini, li bay lanati pou nou menm nou kapab viv. Kounye a, l t ap esplike ke nou menm nou sipoze genyen lanmou pou pyebwa yo, menm jan nou genyen lanmou pou nou menm imen. Pa pase ke pandansetan nou menm, se imen nou ye, se nou kapab gen lanmou sèlman pou pyebwa, pou tèt pa nou, epi nou pa gen lanmou pou pyebwa yo, menm animal, paske pyebwa yo, yo gen vi, menm jan avèk nou menm. Kounye a, l t ap esplike ti foun nwa sa yo, ti foun nwa sa yo, ki la a, se son de ti foun nwa, li esplike ke yo vann yo nan magazen, yo achte yo. Paske yo gentan fin konnen si w pral fè plant lan, fò w achte ti pye, ti sachè nwa sa yo. Lè yo fini, yo gen pou yo chèche tè, e pa nenpòt tè non, tè espesyal, tè yo prepare pou yo kapab mete plant lan. Lè yo fin mete Se tè ki prepare avèk yon seri de fimyè, de Wi, angren, angren, pay kokoye. Pay kokoye, tout bagay sa yo. Se pa nenpòt tè. Se pa nenpòt tè. Sa vle di se menm jan nou menm lòm, lè nou fèt, nou yo fè nou, nou pa fèt nan nenpòt, fòk nou fèt kreye yon fason pou nou menm, pou nou kapab byen grandi. E menm jan lè timoun nan fèt, fò yo ba l lèt pou l byen grandi, pou l kapab viv. Epi avan tou, ou wè tout preparasyon ki genyen, tout preparasyon sa yo, se pakèt bwa, si yo mete bagay PVC, men tout sa yo se preparasyon, yo fè tout bagay sa yo pou yo awoze l. Se pa yon bagay y annik fè konsa, y annik tire l, gade yo kouvri tout anlè a, se pa ti travay piti. Se gwo travay, se gwo travay. Sa ke mwen menm mwen ta renmen, mwen ta renmen ke nou menm Ayisyen k ap viv aletranje, lè nou rive yon lòt peyi, pran richès peyi a, gade l, poutèt Ayiti p ap rete konsa pou yon jou nou menm, lè nou rive nan. Paske nou menm lajenès, fòk nou travay. Fòk nou travay. E sa k pou devlope peyi a, se ekonomi, se agrikòl lan. Agrikilti a, se li pou depanse, ki pou devlope ekonomi peyi a. Paske yon peyi ki viv san agrikilti, se yon peyi ki abandone. Paske. Enben, se pou rezon sa tou, tout sa Sendomeng fè l ap vann Ayiti. Enben, ou wè avantay Repiblik Dominiken gen sou Ayiti. Ebyen, frè pa m, m ap di w byen, tout peyi ou wè k ap viv, ki pa itilize agrikilti, se yon peyi ki mouri, se yon peyi ki envivab. Jan nou te tande prezidan Repiblik Dominiken an te di Ayiti se yon peyi envivab la, se yon peyi ki envivab li ye vre. Vwala, se verite. Se verite nou pa bezwen kriye, paske poutèt kisa li di sa? Si yon peyi pa genyen agrikilti, se Sendomeng ki vann ou tout sòt kalite de bagay, menm manje nan vant ou se Sendomeng ki ba ou l, se sa k fè li di w on peyi envivab. Lè l di sa, li konn sa l di a, e sa l di a l siyen dèyè l, mwen m dakò avè l. Paske, imajine w, pou nou byen konprann, ou wè sa n ap esplike w la a, se on travay ki tèlman gen milyonè ladan l, paske se pa on ti travay piti, men lè mèt li fin fè l tou, se milyon dè milyon. An Ayiti li menm, nou menm Ayisyen, kisa nou fè? Se sèlman achte aletranje nou pa pwodui. Men si nou pa pwodui, nou p ap janm reyalize. Paske imajine w, men ti plant sa la, ou wè depi kilè l soti la? S on ti grenn yo mete anba tè, yo chèche tout ti chachè yo. Gade ki zè pou yo mete ti pye bwa sa yo ladan l, ti bout bwa sa yo pou yo pike yo. Pou lè ti plant lan kòmanse rive grandi pou yo mare l. Se moun yo peye pou fè l. Lè yo fini, yo gen pou yo peye moun pou wouze l. Men imajine w, gade tout anndan sa la. Tout anndan. Se pa sèlman, se pa yon prezidan. Yo depanse, yo depanse e yo rejwenn kòb yo fè, yo depanse a. Yo depanse e moun sa ki fè l la, se pa prezidan ki fè l. Prezidan ba li yon amelyorasyon nan taks li ta pral peye a, yo amelyore taks la. Pou li menm pou l kapab, paske li bay moun travay. Men si nou tout n ap di se prezidan, se prezidan ki pou fè, men se pou nou bay sekirite nan peyi a, pou moun ka envesti. Gen anpil moun ki gen volonte pou envesti nan peyi a, se paske pa gen sekirite. Paske an Repiblik Dominikèn. Imajine w, moun nan aletranje, li gen mwayen, gen posiblite, li di l ta fè tèl bagay, men pandan l di l ta fè tèl bagay la, li gentan gen yon dout, pa gen sekirite, vòlè ap vin kase kou l. Ou wè sa m di w lan? Se sa menm. Se pwoblèm nan sa. Ebyen se yonn nan rezon tou ki ban m di w, petèt se sa k fè m ap redi w sa, depi prezidan di w se yon peyi ki envivab, li envivab vre pou se sou domèn de ensekirite, domèn agrikilti, sa vle di nou pa itil tèt nou anyen. Lè l di nou sa, se pa joure l joure nou, li di nou sa yon fason nou menm k ap viv pou nou pran men nou. Paske reskonsablite, reskonsablite nou. Paske m ap di w, lè w wè w gen yon pitit, pitit la, ou tout tan w ap rele l atansyon, se paske w renmen l. Men si tout sa l fè ou pa okipe l, se paske w pa renmen l. Sa vle di, lè w wè Sendomeng ap pale konsa, li nan enterè Ayisyen, se pou yo wè si gouvènman nou yo te kapab pran konsyans. Sa vle di, lè nou menm n ap esplike w tout bagay sa yo, tout travay sa yo, epi Ayisyen gen yon sistèm tou, li p ap konstwi, l ap detwi. Kisa w panse de sa ou menm zanmi pa m? Bon, sa m panse de sa, Ayisyen li menm, tanke pou l konstwi, se detwi l ap detwi. Pou ki rezon? E n ap viv nan yon peyi, peyi n ap viv lan li menm, li manke sekirite. Lè ke Ayisyen an li gen yon ekonomi, kisa l fè? Li pa fè l nan peyi l. Li chèche yon fason, l al entegre nan yon lòt peyi. Kounye a la, lajan peyi a li menm, tanke pou lajan peyi a ta travay nan peyi a, pou ekonomi peyi a devlope, li menm li oblije ale. Sa m panse? Li menm, sa k ap detwi yo yo menm, e paske yo pa gen travay pou yo fè. Menm si ke yo ta jwenn ti travay pou yo fè, men vin gon mank de sekirite, lòt la oblije li menm se bay kòb. Majorite tou, sa m panse tou, moun k ap detwi yo prèske m kapab di w de moun voryen, de moun kapab di w initil, moun ki pa panse pou peyi. Ebyen tou, sa w di a tèlman reyèl, men sa k pase. Se vre, men m ap di w byen. E ou wè nan aletranje, pandansetan m ap di w sa la, menm on ti pye bwa, yo pa asepte w rache l. Yo pa asepte w koupe okenn pye bwa. Yo gen enpòtans yo. Poutèt ann Ayiti li menm. Se menm jan blan an t ap di w lan tou wi. Ou sipoze menm jan ou gen lanmou pou frè w, pou yon kretyen, fòk ou gen lanmou pou pye bwa tou. Se menm jan li bezwen nouri. Se sa blan t ap di. Egzakteman, li di w si ou konnen tèt ou, ou si pou w pran swen tèt ou, se menm jan avèk pye bwa. Poutèt si w pa bay pye bwa swen, ou p ap jwenn mango a ladan l, ou p ap jwenn zoranj lan ladan l, ou p ap jwenn anyen. Sa vle di menm jan on manman ansent yon timoun, depi nan vant, l ap pran swen timoun nan pou l fèt. Lè timoun nan fin fèt, li gen pou l bay lèt, pou l mennen l kay doktè. Se menm jan avèk pyebwa. M chonje m t ap travay yon kote. Gon pyebwa k al kole nan yon tòl. E tan pou enjenyè a koupe pyebwa a, li prefere koupe moso nan tòl la. Poutèt li di li kapab achte yon tòl, men pyebwa a, mizè l pase pou pyebwa a grandi a, tòl la li menm li pral annik achte l, l ap annik kloure l. Men lè se sa l vle fè w konprann, li di si ti pyebwa sa a, pou w pase mizè, pou w al dèyè tè, pou w mete ladan l, pou l grandi, pou w mete tout bagay sa yo, men tòl la li pral annik achte l, li mete l. Ebyen li prefere koupe moso nan tòl la. Ou konprann? Sa w ka jwenn fasil lan. Sa w ka jwenn fasil la. Ebyen mwen menm sa m ta renmen konnen, m ta renmen konnen nou menm an Ayiti k ap viv, bay tèt, bay pyebwa valè, menm jan nou menm nou renmen tèt pa nou. Se pou pèp la tou bay tèt yo yon opinyon. Mo a se bay tèt yon opinyon, kisa w ap fè? Wi. Kisa w vle fè? Pa mete espwa w sou sèl prezidan. Pa sèlman prezidan, men gon lòt bagay tou. Men, e tout peyi sa yo k ap evolye a tou, gen sekirite. Ou konprann? Prezidan se prezidan sipoze bay sekirite, kounye a la pou moun k ap envesti yo vin envesti, poutèt si l pa bay sekirite, li p ap kapab envesti. Men men sa ke mwen menm m ta renmen voye fè moun yo konnen, ke Ayisyen k ap viv aletranje, kèlkanswa kote w ap viv nan mond lan, pran sa kòm yon egzanp. Nou deyò, pa mete nan tèt nou n ap rete deyò tout tan. Pran tout sa ki bon yo. Peyi moun pa peyi w. Nou peyi moun pa peyi nou. Pran tout sa ki bon yo, demen si Dye ve, pou nou fè yon peyi meyè. Le moman la m konnen espwa, espwa Ayiti se dyaspora. Espwa Ayiti se dyaspora. Men peyi moun pa peyi. Peyi pa peyi w. Men mesaj n ap voye avèk otorite ki Ayiti yo, e bay peyi a sekirite, epi pou dyaspora yo jwenn yon chans Non, pou y al lè fini tou, sa antre nan peyi yo. Sa m ap di w tou, e mwen ta renmen ke otorite k ap viv an Ayiti yo, se moun nou ye. Moun se moun, bèt se bèt. E pafwa, bèt la tèlman konn rezone, ou menm nan tèt pa w, w ap mande kòman se fè pou yon bèt gen tout entèlijans sa yo. Men si nou menm otorite an Ayiti yo, si yo mete nou nan yon peyi, se pou nou jere yon peyi, pou nou jere pèp la. Si nou pa kab jere tèt pa nou, nou pa ka jere yon peyi. Se yonn nan rezon tou, nou sipoze pran responsablite nou, ke tout sa k ap pase nan peyi a, nou responsab. Klotire. Ou konprann? Se sa m ta renmen, nou menm pran sa kòm yon egzanp, e sa n ap gade la, se pa yon jwèt, se yon reyalite. Jan yo menm yo fè l la, nou ka fè l tou. Jan Sendomeng fè sa, nou menm nou ka fè l. Jan tout lòt peyi yo ap fè l la, nou ka fè l tou. Se moun nou ye. Jan yo menm yo panse a, nou panse tou. Ebyen, frè pa m nan, mwen kite w la wi la. Enben, se yon reyèl plezi pou Fils la Olguens te pote ti repòtaj sa a pou nou. E m kwè ke Blan li menm, l ap di yon dènye pawòl, l ap remèsye tout moun ki te gen pasyans pou l te tande. Paske Blan li menm, nou t ap pale la e prèske li menm li te bèbè la, men kounye a nou ba l yon ti opòtinite pou l remèsye e yon lòt fwa ankò. Otra vez, buenas tardes, buenas noches, depende. Yo me siento contento por la hora que hace esa entrevista con alguien, pues, porque yo me siento bien, porque que él está haciendo un trabajo que supuestamente que él ama su país y tiene un amor por su país, por esto este día que hizo este video, para que lo transmite a cada que están mirando este video, para que lo toman como ejemplo. Y primero que yo tengo que decir que pasa buenas. tarde y buenas noches y Dios le bendiga, Dios lo guarde. Ya, chao, que le vaya bien, los niños. Chao.